Bonjou, bonswa tout zanmi Ti Koze nan Brezil. Ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan entènasyonal la, toujou abòne, pataje Ti Koze nan Brezil. Jodi an, nou nan Santo André, nan sant sante Utinga. Nou vin pale w de travay de frè w, yon Ayisyen ak yon Ayisyèn. Ayisyèn nan se Miss Roseline, Ayisyen an se Pastè Sony. Mwen gen katran isit nan lakou Brezil, mwen toujou vin swiv nan sant sante Utinga, kote mwen jwenn mesyedam sa yo, pandan ke y ap travay pou lajan yo, e yo tou pwofite okazyon sa tou pou yo bay Ayisyen, Ayisyèn frè nou yo bon jan sèvis isi a. Nou konnen li konn difisil souvan fwa lè yon Ayisyen, yon Ayisyèn soti Ayiti, lè l rive isi an, l konn desann kay yon matant, kay yon kouzen. Epi kouzen sa li menm ki pa gen tan. Ayisyèn sa si l vin malad, li pa gen lòt kote pou l vin swiv, fòk li vin swiv nan sant sante sa isi a. Men pou w swiv nan sant sante sa isi an, apre w fin fè CPF ou, ou sipoze fè yon ti kat. Se ti kat sa, ak ti kat sa, w ap ka vin lopital lè w vle. Men isi a gen yon prensip. Ou sipoze make, si pa egzanp ou malad, ou sipoze vini, ou make, w ap pran randevou. W ap pran randevou pou vin jwenn doktè. Men, e konsa tou, gen Ayisyen, Ayisyèn nou yo ki konn gen gwo fyèv, tèt fè mal, menm jou yo vini an, frè Sony oubyen Miss Roseline gentan fè yo wè doktè rapid. Ebyen, jodi an, li enpòtan pou m vin di ou kòman sant sante a fonksyone, èske moun sa yo bay sèvis vre, èske yo pa bay sèvis. Men, n ap mande ak Andy, ou kapab eseye fè yon ti gade, fè moun yo viv antre sant sante a isi an, kote ke isi an, Ayisyen nou yo, se la yo jwenn ti sèvis ke yo gen bezwen an. Ti sèvis ke yo gen bezwen an, lè ke yo vini isi a. Miss Roseline oubyen Pastè Sony toujou fè tout sa yo kapab pou yo bay moun sa yo sèvis. M ap swiv sa byen lontan, nou jwenn plis moun pale de moun ki fè sa ki mal. Egzanp, isit nan lakou Brezil, ou jwenn plis moun pale de moun k ap mal viv, ou jwenn plis moun pale de moun, de yon moun ki touye yon moun, de yon Ayisyen ki vòlè. Men Ayisyen, Ayisyèn nou yo tou k ap fè travay serye, nou pa janm fasil jwenn yon moun pou chache konnen ki tip de travay y ap fè pou yo ta felisite yo. Ebyen, Ti Koze nan Brezil nou menm, mwen menm Jacky Mix ki pote Ti Koze nan Brezil pou ou, mwen toujou ap panse avèk nou pou m chache konnen tout fason Ayisyen frè nou yo, Ayisyèn sè nou yo ap viv isi a nan lakou Brezil. Miss Roseline, li menm li livre l, li bay tout li menm pou l ede yon ti sè, pou l ede yon frè. Pastè Sony bay tout li menm lè yon Ayisyèn oubyen yon Ayisyen vini nan sant sante a la pou li ede yo fason yo kapab. Li enpòtan tou ou menm lè w ap vin nan sant sante a isi a. Lè m panse ke ou gen randevou a, si w gen yon randevou 7 è, mi depi 5 è edmi ou sipoze leve pou fè twalèt ou, pwòpte ti kò w pou w vin isi a. Nou konnen kòman sa ye. Le moman, gen nan nou ki konn vini menm je nou pa menm lave menm. Gen nan nou ki konn vini, menm mayo nou te dòmi an nou pa menm sonje pou nou etire l. Men yo menm tou, antanke Ayisyen, Ayisyèn k ap bay sèvis nan sant sante a, nou ta sipoze jere yo yon fason. Lè m di jere yo yon fason, toutan nou vin nan sant sante a pwòp, toutan nou vin nan sant sante a nou mete ti dlo bagay nou sou nou, epi yo menm tou, y ap gen plis valè anndan an. Jodi an, mwen menm Jacky Mix ki chwazi pote Ti Koze nan Brezil pou lakay ou, m p ap dakò pou nou pran tout moun pou n mete nan yon sèl panye. An, depi yon moun ap viv nan lakou Brezil, li pa gen anyen ki pozitif ke l ap fè. Non! Isit Brezil gen anpil Ayisyen, Ayisyèn k ap fè bon travay, k ap ede moun fason yo kapab. Ou konn wè gen Ayisyen ki vin isit, moun yo t ap vin jwenn nan, moun nan pa resevwa yo. Se yon lòt Ayisyen ki gen bon kè ki pran l met lakay li. Men souvan fwa yo konn di sa, aprè se yon kout wòch li jwenn. Men jodi a, m p ap pale de lòt koze non, m vin pale avèk nou de sant sante a. Ou menm ki nan Mawa, ou menm ki nan San Cayetano a la, ou menm ki nan Uchinga la, ki nan Santo André a la, ki konn vin nan sant sante sa isi an, li enpòtan avan w vin nan sant sante a, pou w jere ti kò w, pou w pase ti krèm ou, pou w pwòpte vizaj ou. Se yon fason pou w kapab ede lòt Ayisyen, Ayisyèn ou yo anndan. Nou konnen, lè yon Ayisyen pran yon desepsyon, se nou tout Ayisyen ki wont. Lè yon Ayisyèn tou, lè yo felisite l, yo bat bravo pou li, bat bwavo a se pou nou tout li ye. Jodi a, se mwen menm, demen kapab se ou menm, apre demen kapab se yon lòt zanmi ki vin pale w de sant sante sa. Men, sonje m di w ret branche Ti Koze nan Brezil, n ap gen chans pou n genyen Pastè Sony nan Ti Koze nan Brezil e Miss Roseline nan Ti Koze nan Brezil nan jou k ap vini yo. Mwen di w sant sante a isi a kòman l fonksyone. Lè w ap vini, ou sipoze jere ti kò w, pwòpte ti kò w. Si w ap vin isi a a 8 è, depi 7 è ou ta sipoze prepare ti kò w pou w vin isi a. Mwen di w sant sante a, lè yon moun pran yon randevou isi a, lè w vin isi a ou gen yon fyèv, souvan fwa se pa jou ou gen fyèv la ou panse w ap jwenn medikaman isi a la. Ou ka al nan ijans lan. E konsa tou isi a, ou konn gen yon fyèv, menm jou w vini an, Miss Roseline, san ke w pa t make, e frè Sony, san ke w pa t make, yo gentan ede w pou w jwenn swen. Men, gen anpil Ayisyen, Ayisyèn frè m yo ki konn di, bon, Jacky Mix, mwen fè yon egzamen isi a, egzamen an fè konbyen tan m pa janm jwenn li? Wi. Ou gen dwa make pou yon egzamen isi an, ou fè 3, 4 mwa, yo pa janm rele w. Si yo rele w, yo pa jwenn ou, y ap ba w randevou pou w repase vin make ankò. Isi a, lè ou vin nan sant sante isi an, aprè doktè fin konsilte w, la tou yo ba w yon, ou pase avèk fich ou, yo tou ba w ti medikaman w san yon pwoblèm. Medikaman w pa jwenn anndan la, ou pral achte l nan yon famasi. Isi an, m kwè tout lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, m kwè w ap jwenn sèvis isi a. Pa bliye, mwen di w, mwen vin fon ti pale de sant sante sa isi an, se jis pou m kapab pran pastè Sony e Miss Roseline k ap travay isi an nan sant sante sa pou m vin di nou ki jan de travay moun sa y ap fè. E y ap fè yon travay serye, yon travay nòmal. Se pa sèlman Ayisyen k ap touye moun senpleman pou nou pale de yo. Se pa sèlman Ayisyen ki pran bagay moun nan tè a, e pa sèlman Ayisyen ki nan prizon pou nou pale de yo. Men fòk nou pale tou de Ayisyen k ap fè yon travay serye nan tè a. Miss Roseline ak Frè Sony ap gen chans pou yo nan ti koze nan Brezil nan jou k ap vini yo. Fè moun yo viv kòman isi a ye. Ret branche ti koze nan Brezil, n ap tounen pou nou vin ba w plis detay. Nou nan sant sante Utchinga. Men kòman sant lan fèt. N ap swiv la. Famasi an. Ebyen se la Miss Roseline e frè Sony yo menm y ap travay. Ebyen moun sa yo tou pwofite okazyon an tou pou bay tout ayisyen, ayisyèn isi a bon sèvis. Sant sante Woutchinga. Se la Ayisyen yo menm yo vin pran swen isi a. Sa n ap gade la, n ap wè Miss Roseline. Wè Miss Roseline, frè Sony. Ebyen se de moun sa yo nou pale isi a nan sant sante Woutchinga.